Nenpòt jan sa ye, nenpòt kote w ye a, nenpòt sa w ap fè, Jezi ap retounen. Kit ou dwat, kit ou pa dwat, kit ou fè pòz ou renmen moun ou pa renmen moun, nenpòt kapasite entèlektyèl ou, nenpòt sa w ye a, Jezi ap retounen. E lè l ap retounen an, frè, li p ap gade de sa w posede, de sa w ye, qui que vous soyez. Menm si w te Adolf Hitler, menm si w te Michael Jackson, menm si w te sa w te ye a, Jezi ap retounen. L ap retounen pou vin bay moun rekonpans yo. L ap retounen pou l vin bay moun rekonpans de sa w te travay. Kit ou fè byen, kit ou fè sa k pa byen, l ap retounen. L ap tounen magouyè, l ap tounen blofè, l ap tounen vòlò, l ap tounen ou menm ki pa vle mache dwat. L ap tounen tou pou tout moun k ap fè sa ki byen. Gon rekonpans nan dènye jou a. Lakriye k pral genyen. Pral gen anpil rèl. Pral gen moun ki pral tresayi. Ap gen yon jwa de kè. Yon jwa ki soti nan kè. Yon jwa k ap bay anpil moun kè sote tou. M ap mande legliz alèkile, kisa n ap regle? E si Kris ta vini kounye a la, l ta mande konbyen nanm nou pote? Si Kris ta vini la, l ta mande kisa nou fè avèk legliz li a, kisa n ap di? Jezi ap retounen. Nenpòt sa w ye a, dam misyonè, Nenpòt sa w ye a, pastè, dyak, evanjelis, manm dakèy, Jezi ap retounen pou tout sa w te fè avèk legliz Kris la, pou tout moun ou fè kriye, pou tout moun ou voye deyò, pou tout malpwoprete w ap fè an kachèt. Jezi ap retounen vle pa vle. Ap gon kriye, ap gon kriz, ap gon manje dan. Jou sa a, jou sa a, menm Satan pa ta anvi wè l. Menm Satan pa ta anvi wè l. Men Jezi ap retounen. L ap tounen. Jezi ap retounen nenpòt jan sa ye. L ap retounen. L ap retounen. M ta renmen konnen èske w prepare? Paske ap gen anpil rèl, anpil manje dan, anpil kriye. Men m ap di tout moun ki te kòmanse dwat rete dwat, ap gen yon rekonpans nan dènye jou a. Jezi ap retounen.